kòmanse nan vèsè premye a. Women chapit 5, n ap kòmanse nan vèsè premye a, pou la glwa de Dye. Genlè pa gen moun ki gen Bib nan sal la non? Nou gen Bib? Ok. Paske m renmen tou, non sèlman nou li avèk mwen tou, e si m ta jwenn kèk vèsè pandan kou an de wout, li enpòtan pou nou li yo ansanm osi. Bon, si gen moun ki vle kanpe, an nou tout kanpe, pou la glwa de Dye, e poukwa pa? Paske m konnen ke ou respekte pawòl la, men pafwa, souvan fwa, li enpòtan ke pou nou li konsa. Nou li nan non Jezikri, Pitit la ak Sentespri a. Étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ, à qui nous devons d'avoir, par la foi, accès à cette grâce dans laquelle nous demeurons fermes et nous nous glorifions dans l'espérance de la gloire de Dieu. Bien plus, nous nous glorifions même des afflictions, sachant que l'affliction produit la persévérance, la persévérance, la victoire dans l'épreuve. Et cette victoire, l'espérance. Or, l'espérance ne trompe pas, ne trompe point, parce que l'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit qui nous a été donné. Parole du Seigneur. Mèt chita. Gloire à Dieu. E nan matine sa a, nou gen yon tèm ki ekstrèmman enpòtan ke nou jwenn nan menm kote ou sot li a, ki se Women chapitre 5. Women chapitre 5, di vèsè premye a kontinye, ki pale nou de la persévérance dans l'adversité. La persévérance dans l'adversité. La persévérance dans l'adversité, se yon tèm ki gen anpil siyifikasyon e se yon tèm ki trè laj e se yon tèm toutan w ap preche l ou jwenn anpil lòt agiman. La persévérance dans l'adversité. La persévérance dans l'adversité ki siyifi gade lafwa, la patience et la force intérieure malgré les épreuves, les souffrances ou les obstacles de la vie. La persévérance dans l'adversité. Amen legliz la. Amen legliz la. Lè ou nan ladvèsite, li mande w pou chache premye bagay se la, se lafwa. San lafwa ou pap ka avanse. Lè w nan ladvèsite, li mande w fò w genyen fòs. San fòs, ou pap kapab avanse. Lè ou nan ladvèsite, li mande w pou genyen pasyans. San pasyans, ou pap kapab avanse. San pasyans, ou pap kapab avanse. Nou wè kèk ide kle dan ladvèsite inevitab. Mais la persévérance permet de la rester debout, de continuer à avancer et de ne pas perdre espoir. Lè ou nan ladvèsite, li ede ou pou pa pèdi lafwa. Lè ou nan ladvèsite, Li fè w rete fèm. Li fè w rete fèm. Epi, li ba ou sa k rele espwa. Amèn, legliz la. M pa konn si nou konprann. M pa konn si nou la avèk mwen. M ta renmen nou vwayaje avèk mwen. M ta renmen nou vwayaje avèk mwen. Nou wè ke kèlke pwen enpòtan dans l'adversité. Ne pas se décourager. Sa se premye bagay. Lè ou nan ladvèsite, ou pa gen dwa dekouraje, malgre tou. Malgre tou. Paske gen de bagay ki konn parèt devan ou. Ou pa wè lòt bagay pou fè, se kite, se kite sa. Se kite sa. Men, lè ou se kretyen, ou tonbe nan yon ladvèsite, se pou w bat ke pou w kapab fò, pou w kapab pran kouraj, pou w kapab pran kouraj. Nou wè pafwa gen sikonstans ki sanble kontrè avèk ladvèsite, men li mande w pou w kapab gen lapèseverans. E lapèseverans, li kapab fè w vivan. Depi w ap pèsevere avèk fòs, avèk pouvwa, li kapab ede w pou l fè w kanpe debou epi pou w kapab vivan. Nou wè ke un chemin vers la victoire dans l'adversité, kisa li bay? Li bay karaktè. Lè w nan ladvèsite, ou se yon moun ki dwe genyen karaktè. Amèn. Amèn. Paske ou wè si w pa gen karaktè, lè w nan ladvèsite, monchè, m pa kache di w, kafe w jan moun yo konn di ann Ayiti a, kafe w sera koule ak ma. Nou wè ke ou dwe gen karaktè. Non sèlman de karaktè, ou dwe genyen sa yo rele la matirite. Yon kretyen pa ka fèt san matirite. Ou pa ka kretyen pou w pa gen matirite. Depi w kretyen ou pa gen matirite, ou pa ladan l. Ou pa ladan l. Paske matirite a, li se yon obligasyon. Amen. Matirite a, li se yon obligasyon. Li se yon obligasyon. E chilyen yo di, madoule. Sa vle di ke ou dwe yon cristiano madoule. San pa sa, ou pa nan batay. Nou wè ke Nou wè ou kapab genyen matirite, men gen yon bagay ki fò ladan l, ki se apui espirityèl. Fò w kapab genyen yon apui espirityèl. Dans la Bible, Dieu promet sa présence et sa force à ceux qui persévèrent, persévérer. Pèsevere. Nou wè kèlke vèsè biblik. Nou wè kèlke vèsè biblik. Si nou ta gade nan 2 Korentyen, chapitre 4, di vèsè 8 a 9. 2 Korentyen, chapitre 4, di vèsè 8 a 9. Li di ke nous sommes pressés de toute manière, mais non à écraser, dans la détresse, mais non désespérés, persécutés, mais non abandonnés, abattus, mais non perdus. M pa konn si w konprann vèsè a. M pa konn si w konprann vèsè a. N ap reli l ankò pou wè. Li di ke, 2 Korentyen, e poutèt sa ou dwe gen Bib. 2 Korentyen chapitre 4, di vèsè 8 a 9. Li di ke nous sommes, amen, pressés de toute manière, mais non écrasés, dans la détresse, mais non désespérés, persécutés, mais non abandonnés, abattus, mais non perdus. Sa se lè w nan ladvèsite. Ou kapab jwenn anpil pwoblèm. Ou ka jwenn anpil detrès. Ou ka jwenn anpil pèsekisyon. Ou ka jwenn anpil obstak ki kanpe devan w. Men yon sèl bagay, piga w abandone lafwa. Ou pa dwe abandone lafwa. Menm si w abati, se vre. Menm si w abati, se vre. Men tout n'est pas perdu. Tout n'est pas perdu. Lè nou gade nan Ebre chapitre 1er du verset 12. Hébreux chapitre 1er du verset 12. Li di, heureux l'homme qui persévère dans l'épreuve, car après avoir été éprouvé, il recevra la couronne de qui? La couronne de qui? De Dieu. La couronne de quoi? De vie. Yon moun k ap pèsevere. W ap pèsevere, w ap pouse, w ap pouse, w ap pouse. Men, ou mèt espere, w ap resevwa yon kouwòn kanmenm. E kouwòn sa, ki kouwòn li ye? La couronne de vie. La couronne de vie. Nou wè ke Matthieu chapitre 24, du verset 13, li di, mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera ki sa? Sera sauvé. Sa se la pèseverans. M pa konn maten an si w wè ke l nesesè pou pèsevere. Amen. Maten an, m pa konnen nan obstak ki devan w lan, si w wè ke l enpòtan pou pèsevere. Nou pral pran kèk pèsonaj nan Bib la klè ki te nan gran sikonstans de pèsekisyon e ki te nan gran advèsite. Si nou ta pran le jèn Joseph, lè nou pale de Joseph, nou pale de Joseph, pitit Jacob, paske il y a des Joseph. Joseph, pitit Jacob. Joseph, yon jou, li leve papa li, voye li pou li kapab pote de nouriti avèk frè l yo ki t ale nan jaden. Epi misye abiye li, li sòti, li pran manje, li pote bay mesye yo. Lè li rive kote l abitye jwenn mesye yo, nan jaden an, lè l rive, li pa jwenn yo. Lè l pa jwenn yo, li jwenn yon mesye, li mande, silvouplè, mwen gen frè m yo ki te nan zòn sa la, ki t ap nan jaden ap okipe bèt yo. Men m rive la, m pa jwenn yo, papa m voye m kote yo, m pa jwenn yo. Epi mesye a di l konsa ke ou mèt kondui nan wout sa, rive vè Dotan. Lè w rive la, ou sipoze jwenn yo la. Epi se konsa Joseph ap avanse pou l ale kote mesye yo. Pandan mesye yo nan wout, yo gade, yo wè Joseph ap vini. E trè okontrè, se nouriti Joseph ap pot ba yo. Se ede pou yo ta ede Joseph. Menm kote a, mesye yo di, O! Men fèzè de kont la ap vini. Bondye beni nou legliz la. Pafwa lè w ap travay pou Lesenyè, pafwa lè w ap goumen nan travay Bondye, yo ba w tout non pote. Amen. Yo ba w tout non pote. Mesye yo di men fèzè de kont la ap rive. Mesye yo kòmanse fè planifikasyon. Kisa n ap fè avèk misye? Jan nou te bezwen misye. Epi se konsa Joseph rive. Mesye yo planifye, mesye yo di nou pa gen lòt bagay n ap fè, n ap tiye misye. Gen lòt ki di non, pa tiye li, ann jete l nan pisin nan pito. Men gen kèk lè mechan l ap prepare pou ou, men Bondye gentan fè pwovizyon pou ou. Pou mesye yo, yo konnen pisin nan te gen dlo ladan l. Si yo lage Jozèf nan pisin nan, Jozèf ap nwaye. Epi se konsa ke mesye yo pran Jozèf vre, yo lage l nan pisin nan. Bondye fè pisin nan pa gen dlo. Gen yon lòt ki di, O, Ann fè yon lòt ide pito. Ann rale li. Ann vann li pito paske gen kèk machan k ap pase nan zòn nan. Ann vann li pito. Anben, se konsa mesye machann yo vin ap pase. Mesye yo rale Jozèf nan pisin nan. Epi, yo vann Jozèf. Bondye beni w, legliz la. M pa konn si w la avèk mwen non. Mesye yo vann Jozèf pito. Menm mesye machann sa yo ki achte Jozèf la, l ale avèk Jozèf. Lè l rive, li vann Jozèf ankò. Avèk kiyès? Avèk lakay Potifa. Li vann Jozèf ankò. Anben, mesye yo, yo fè planifikasyon, y ap fè plan, kisa yo pral di papa lè yo rive. Anben, gen youn ki di, bon, pa gen lòt bagay n ap fè, n ap pran rad Jozèf la, paske se pou rad la plis nèg yo rayi Jozèf. Bondye beni w, wi. Bondye beni w, wi. Se plis pou rad la nèg yo rayi Jozèf. Sa vle di ke papa Jozèf te renmen Jozèf plis ke yo menm. Mesye yo di, n ap touye yon bèt, n ap pran rad Jozèf, n ap pase l nan san an, epi lè n rive, n ap di papa nou, se bèt nan bwa ki devore Jozèf. Anben, se konsa mesye yo avanse avèk Jozèf vre. Jozèf al tonbe kay Potifa. Lè Jozèf rive kay Potifa, Potifa pase Jozèf lòd, li di, tout sa ki anndan lakou, anndan kay la, ou gen otorite sou tout. Men sèlman, ou pa gen dwa sou madanm mwen. Jozèf se yon òm de Dye, se yon òm Bondye gen zye sou li. Jozèf menm nan dòmi ni je klè, Jozèf pap fè bagay ki mal. Hein, ou konn wè gen moun anndan legliz la la, ou ka konte sou li wi pastè. Amen. Gen moun anndan legliz la la sou atitid li, ou ka konte sou li. Ou konnen gen de bagay menm si yo di ou menm w ap temwaye, w ap di non frè entèl pap fè sa. Yes. Amen. Ou pa dakò avè m non legliz la? Amen. Frè entèl pap fè sa. Wi. Jozèf rive kay Potifa. Madanm Potifa nesesite yon gason, li pa wè lòt moun ki pou satisfè l, se Jozèf. Li pa wè lòt moun. A vle di Potifa gentan twò piti pou li kounye a. Se yon fason dyab la ap travay pou li dezabiye w. Se dyab la k ap travay. Anben, lè madanm nan fè sa, li fè tout karès pou l fè avèk Jozèf, pou l jete Jozèf. Jozèf di non, m p ap fè Bondye m nan wont. M p ap fè Bondye m nan wont. Lè madanm nan gade, li wè vrèman tout sa li fè, Jozèf pa dakò. Anben, Jozèf chape nan men madanm nan. Jozèf kouri. Malerezman pou Jozèf, rad la rete nan men madanm nan. Madanm nan rele, Anmwey! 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 Pote m sekou! Sa madanm nan genyen? Anyen non. Kounye a lè moun vini, wi, lè moun vini, lè, oh, tonbe rele Potifa. Potifa, men sa w genyen madanm? Anben, men jenòm sa w vin avè l nan kay la, men sa l fè m, li met men sou mwen. Li, men prèv la wi. Amèn wi legliz la. Gen de plan dyab la chate, gen de plan dyab la trase pou. Gen prèv wi. Gen prèv, gen prèv, gen prèv. Sa se te ladvèsite pa Jozèf. Jozèf tèlman goumen nan ladvèsite a. Potifa pa wè lòt bagay pou l fè, dezole avèk dezolasyon, li pran Jozèf, li jete l nan prizon. Bondye beni w legliz la. Anben w ap wè ke menm nan prizon sa a, Jozèf fè yon pakèt esperyans. Anben menm Jozèf vin, kisa l vin premye mi? Li vin gouvènè. Alelouya! Jozèf vin soti nan ladvèsite ke li ye. Anben nou wè yon lòt egzanp ankò dan la Bib, se Jòb. Jòb tonbe nan yon ladvèsite. Jòb tonbe nan ladvèsite. Se te yon nèg rich, se te yon nèg entèg, selon la Bib. Se te yon nèg ki t ap sèvi Bondye fidèlman. Anben, gen yon jou, Satan vle atake Jozèf. L al kot Bondye. Eskiz mwa, Jòb. L al kot Bondye. Li di, se paske misye gran nèg konsa ki fè l ap sèvi w konsa. Se paske misye rich konsa ki fè l ap sèvi w. Bondye di, e pa vre, monchè. Si w kwè se vre, mwen menm m ka ba w pèmisyon touche misye pou w wè. Bondye beni w, wi. Se sa, se pawòl sa ki di Bondye ka livre w, se vre, men li p ap livre w a lanmò. Anben, Satan atake Jozèf, atake Jòb. Premyèman, li touye tout pitit li te genyen. Li touye tout bèt li te genyen. Li touye, li pran tout byen nèt. Madanm nan rive yon moman, madanm nan di, Mesye, m ap poze w yon kesyon, frè m. Poukisa k fè ke w adopte Bondye sa a? Poukisa k fè ke w admire Bondye sa a? Poukisa w kanpe sou Bondye sa a? Kisa l itil ou? Kisa l fè pou ou? Monchè, modi Bondye sa a non! Jòb di, Keswa jamè, kèlkeswa jan sa ye, Ke non Bondye glorifye. Alelouya, non Bondye. Sa vle di se menm jan chante a di, M ap chante nan solèy, nan fènwa. Nenpòt sa k rive m ap kontan. Mwen pa kapab rete, Papa m ranje m konsa. Nou gade nou wè. David pase nan menm mati yo. Nou gade nou wè Pòl jete nan prizon. Nou gade nou wè, alelouya, Danyèl, alelouya, tonbe nan fòs lyon, depòte a Babilòn. Bondye beni w legliz la. E kouri m ap kouri a mesaj la wi. Paske mesaj la pa janm gen tan pou touche. Pou m te moutre w Ki valè òm de Dye k tonbe nan ladvèsite? Ki valè òm de Dye, hein, ki pase dè mati, men yo toujou rete dan la pèseverans? Pastè, konbyen moun ki vle rete dan la pèseverans? Konbyen moun ki vle kanpe dan la pèseverans? Malgre tou. Malgre tou. Mwen menm. Mwen te jwenn ladvèsite pa m nan. Mwen te jwenn ladvèsite pa m nan. M pral di w sa byen. Ah, mwen t ap dirije yon legliz Ayiti. Gen yon moman m rive bagay yo pa t bon pou mwen ditou. Mwen te rive bagay yo te nwa. Pafwa m pa t menm wè kote m pase epi poutan m ap dirije yon legliz. Mwen gen de sòlda ansanm avè m, de dyak ansanm avè m. Pa janm gen youn ki di yon jou, Pastè, ki jan w viv non? Pa janm gen youn non ki di, Pastè, kòman w defann ou non? E mwen menm, Mwen se yon moun, premyeman, ki gen wonte. M pa renmen mande. Non, m pa renmen mande. Sa vle di ke legliz la gen yon administratif ladan l. Sa vle di ke mesye gen trezorye, gen sekretè, gen dyak, bagay sa yo ki responsab, se vre. Men pafwa, Lè w wè pafwa pastè a, pafwa li koupe rache a pafwa, pafwa li gen rezon l wi. Bondye beni w wi. Bondye beni w wi. M pa di pastè k ap vòlè yo non. Èske w konprann? M pa di pastè k ap vòlè yo non. Pastè depi kòb ofrann lan ranmase yo lè pran l foure l nan pòch yo nan valiz yo y ale a e pa sa m di non. Men m di w pafwa lè w wè pastè a se li k rache koupe a li gen rezon l. Mesye! M konnen ke isi a gon komite mesye voye je sou pastè nou tande. Legliz, legliz voye zye sou pastè nou. Premye bagay ou dwe fè lè ke wap sèvi avèk yon reveran. Premyeman, mwen menm m te konn fèl paske m te pase dyak tou. M te konn fèl wi. M gen pre legliz mwen, premye legliz nou Sendomeng. Se nou k met pastè ladann. Ou wè pastè a. Premye bagay mwen fè chak samdi mwen pran soulye pastè m al mete l m al netwaye l. Dezyèman kostim pastè se mwen ki pran l san l pa di m pran l san l pa di m pran l m al mete l nan dray. Se mwen k di pastè chak samdi ou dwe fè cheve w. Paske pastè a se premye pèsonaj la li ye. Ou pap dakò avèm? Hein? Pastè ou se premye pèsonaj la li ye. Ou dwe gade pastè, ou dwe vire tounen. Pa gade sou, pa tann se madan pastè ki pou gen kèk bagay pou l fè l. Dam misyonè yo, gen bagay nou dwe voye je sou yo. Dyak yo, gen bagay nou dwe voye je sou yo. Pa kite sa mouri. Lè pastè vin la, se, e si pastè vin la, li gon grenn ravèt ki dèyè kostim li, madanm li pa t wè? Hein? Ou pa janm konnen ravèt konn kache nan kostim moun? Hein? Ayiti yo di pinèz, pa vre? Men isi pa gen pinèz. Pa gen pinèz isi non, pa vre? Isi gen pinèz. Èske w konprann? Sa vle di ke pafwa grenn ravèt, ti ravèt la gen dwa kache nan pantri a. Madan pastè gen dwa pa t wè l, pastè gen dwa pa t wè l, men depi pastè parèt legliz la la, ou sipoze gade l. Voye je sou pastè w. Se pa paske ou chanèl pou sa non. Bondye beni w wi. Mwen di w ke mwen tonbe nan yon ladvèsite. Pafwa, mwen konn vin legliz, anyen ditou pa gen nan kay la. Mwen sonje yon lè, mwen te genyen yon kòb, mwen toujou di sa. M te gen yon 700 dola, m ta pral peye kouran. Epi pandan 2 fwa m ale nan EDH, yo di m ke yo pa wè. Yo pa wè non m sou sistèm nan. A vle di l pa monte pou m peye. Kounye a, m kite kòb mwen nan pòch mwen. Men kounye a, mwen menm ki gen timoun, m pa vle ke pou kòb la pase. Mwen gen yon frè ki prèske rete 2 minit avèk mwen ki gen yon boutik. Epi, m di misye, kenbe kòb sa pou mwen paske m ka bezwen l tousuit, men konsa tou m ka pa bezwen l tousuit. Lè m bezwen l, m ap fè w konnen. Misye di m pa gen pwoblèm, li pran 700 dola. Epi, gon jou samdi swa, m sonje sa, m ale nan yon reyinyon manm. Lè m rive nan reyinyon manm lan, nou pa kite anyen lakay la. Sèl madanm nan ki genyen 1 dola. 1 dola, m pa konn si w sonje, si gen moun ki sot Ayiti lontan. 5 goud wouj la, 5 goud, 5 goud wouj la, papye a. Se li madanm nan te genyen sèlman nan kay la. M ale nan rankont la, m fin fè reyinyon manm epi m di kèt, madanm, m ta di mesye yo ban mwen yon 100 dola wi, pou m ta manje demen si Dye vle. Gon lide ki di m non pa di yo sa, paske mesye yo, yo mal twòp. Gen de nèg ou ap sere avè w papa, ou mèt di sa wi, e mal li ye wi mèt la. E mal li ye wi. Èske w konprann? Kounye la, pandan ke M pa mande mesye yo, mwen vire m ale. Konprann? Mwen vire m ale. Pandan m prale, epi mwen di madanm nan, Kisa w panse n ap fè? M gen de timoun nan men mwen, timoun 8 an e 6 an konsa. M pa gen anyen pou m ba yo. Epi kounye a, mwen di madanm nan, te m ale kote frè entèl e ki gen kòb la pou mwen an, men m pa pral mande l kòb la non. Men m ap di l konsa ke pou l vann mwen yon bagay anviwon 250 goud konsa. Epi mwen di m ap ba l kòb la nan jou yo, paske vrèman mwen gen kèk fanmi yo vrèman ki toujou sipòte nou aletranje, toujou sipòte nou. Chak mwa toujou voye yon bagay kanmenm, youn p ap pa voye yon bagay. Se sa ki bon nan moun ayisyen. Nou konn sa byen wi. Se sa ki bon nan Ayisyen. Ayisyen pap kite fanmi l soufri konsa. Ou tande sa? Malgre, malgre tou, genyen tou lè ou ede yo, yo menm kòb ou voye ba yo a, y al fè maji ladan l pou ou tou. M pa konn si nou te konn sa. M pa konn si nou te konn sa. M pa konn si nou te konn sa. Menm moun ou wè w ap ede touye vè nan vant li a, pafwa si w voye on 20 dola pou li, dèske 20 dola a li twò piti. Non sèlman li p ap di w mèsi, anben li pran 20 dola a, l al fè maji avè l ankò. Èske w konprann? Si w pafwa ou voye yon bagay bay yon fanmi Ayiti, menm mèsi li pa di w, ou pa konn di, e pa entèl, ou genlè pa t jwenn kòb la, epi w pa di m mèsi, epi w pa di anyen. E kòb la ki te twò piti wi. Si w voye bagay la twò piti, sa vle di li te voye w vin travay pou li. Oubyen lè w t ap pati li te kontribiye avèk ou. Epi lè m rive vrèman, madanm mwen di m sa, mwen ba madanm mwen di m, ok ale. M di pa gen pwoblèm. M rive m jwenn frè a. E mezanmi m ap di nou sa, gen moun mal nan lavi wi. Gen moun mal wi. Mesye sa a. Se nan men m mwen toujou achte. M achte kès kola, m achte sak diri, m achte galon lwil nan men l. Pafwa, m konn gen fanmi yo konn vini sot lòt bò, se nan men l m konn chanje kòb ankò. Chanje kòb paske li gon gwo baza, l chanje, li fè tout, li gen tout bagay. An ou wè lè m rive, ou konn kisa misye, lè m di misye sa, ou konn kisa l di m? Li di m, ah, pastè, madanm mwen pa vle vann kredi non. Legliz la èske w la avè m? Nou, moun dèyè yo, nou tande m? Frè a di m konsa ke madanm ni pa vle vann kredi. M gen 700 dola nan men m wi. Kounye a mwen di, an, madanm ou pa vle vann kredi? Li di m non. Li di, kilè w ap bay kòb la menm? Tande wi, li di, kilè w ap bay kòb la? Mwen di, monchè, nan semèn nan m t ap ba w kòb la. Li di, te m mande madanm nan. Tande wi, li di, m te mande madanm nan. Pandan ke li di l pral mande madanm nan, epi gon moun ki vin achte, epi pou file mwen, m kouri m al fè wout mwen. Bondye beni w legliz la. M kouri m ale wi. M pa di l monte, m pa di l desann. Lè m rive, m mande madanm mwen. M di madanm mwen, misye pa vann mwen non. Li pa non, li pa vann mwen non. Poukisa? Li di non, madanm li pa vle vann kredi. Madanm mwen di e 700 dola k nan men l lan. Mwen di non, bon, e prete m, e pa menm prete m te prete l menm. Se kenbe m te ba l kenbe l. Madanm mwen di non, ou dwe al dèyè 700 dola nan men l. Ou dwe al dèyè 700 dola nan men l. Epi, pandansetan ke mwen vini, m pa al dèyè kòb la. Mwen di w nan dimanch maten, m pa konn si gen moun a Pòtoprens la. Wi. Chaje. Ou wè Ayiti, Pòtoprens, pito chak jou nan semèn nan w pa t manje. Men dimanch ou manje fò. Men jou dimanch la, manje dimanch la ou pa ka pa manje l. Se klè. E ou p ap jwenn anyen achte sou wout nou lè dimanch fasil. E sa k pi lèd la, se lè ke ou gen dwa chita lakay ou, ou tande sant poul ap fri kot vwazinay la, ap tchwè epi ou la, sant ap fin avè w. M konn sa w ap di a trè byen, frè. Sant ap fin avè w. Ah, m konnen l trè byen. Epi, mwen a nou leve maten dimanch lan, n al legliz. Byen bèl, byen chèlbè. Se mwen ki pou ta di yon moun pa pran de twa mil dola nan pòch mwen pou mwen. Ay nou fen, nou gwonde, gras a Dye. Epi, malgre sa, nou rive, sèvis fèt, fè sentsèn, bagay sa yo. M tounen lakay mwen. M pa mande mesye yo, m pa di mesye yo anyen. Pa gen youn ki gen yon zye espirityèl pou yo ta wè mesye. Èske van pa p pote pastè? Èske nou pa ta dwe fè yon jès avèk pastè? E yo menm yo fè jès pa yo. Non, pafwa yo prete san yo pa menm di w menm yo te prete. Èske w konprann? Yo prete san yo pa menm di w yo te prete. Epi pandan nou nan wout la, madanm mwen di m, anben pa gen lòt chwa non. Madanm mwen pran, no. Madanm mwen pran 5 goud la, l al achte kafe avèk pen a 5 goud. Non, nan lè a l te ka bay li. L achte kafe avèk pen. Èske w konprann? 8 pou 30. Nou vini, nou bwè kafe. Men, m sonje sa, te gen yon pastè, pastè ki te òdone m. Yon bishop ki te òdone m kòm pastè. Misye di m ke, Pastè Timothée, tande kijan m pral di w. Ou wè jodi a, ou wè bagay yo pa pale pi, men misye konn tcheke avè m tou wi, pandan m ap di w sa. Pastè sa a, bishop sa a toujou tcheke avè m. Epi, misye di m, ou wè jodi a, ou wè jodi a, ou pa ka manje, w ap plenyen pou paske bagay yo pa bèl nan men w. Gon jou k ap vini. Gon jou k ap vini. Se ou k ap gen pou bay moun rad. Gon jou k ap vini, se ou k ap gen pou bay moun manje lakay ou. Mezanmi, sèvitè a mouri, li pa gentan viv sa l te di a. Anben, m pa kache di w, mè frè e sè, Bondye pase avèk mwen, mete moun sou wout mwen m pa ta panse. Ou wè lè w fè travay ou byen, ou wè lè w se moun serye lakay Bondye, Bondye toujou panse avè w, Bondye fè plan pou ou. Bondye fè plan pou ou. Ou pa bezwen al fè 0 tounen 9. Ou pa bezwen al foure men w nan afè moun. Ou pa bezwen fè moun ap lonje dwèt sou ou. Ou konnen gen kèk pastè la, si yo chita la, ou parèt la, ou p ap chita bò kote yo. Pou poutèt kisa ou konnen? Pou yo pa di men yo. Pou yo pa di men yo. Amen. Se pou yo pa di men yo, men yo menm nan, men yo, men yo, men yo. Men gang yo. Men gang yo. Anben, m ap di w sa byen. Gras a Dye, gras a Dye, gras a Dye. Lè manti yon pastè ap banm la. Mwen gen 25 an. Mwen gen 25 an depi ke m ap administre legliz, 25 an. Isi la. Wi. 25 an. Depi Ayiti pase Sendomeng vini Chili. M fonde 2 legliz Chili. Anben pa gon moun ki ka lonmen non pastè Mwen di m di misye, èske w konnen w ap fè yo pale pastè yo mal? Nou mèt fè rechèch pou nou wè si yon moun ka pale pastè Timothée mal, swa o nivo de fanm, swa o nivo de vòlè, swa o nivo de dwèt long, paske mwen menm m ap travay pou retou Kris la. Amen. M ap travay pou retou Kris la. E kote w wè m ye la, m s on nèg malad. Dènyèman la, M gen 2 zan depi m pa travay. Li fè m kite nimewo kont mwen pou l depoze kòb la pou mwen. Men lè m kanpe kay Bondye, m bliye si m te malad. Li pa depoze l. M rele l, li pa pran apèl la. M kite mesaj pou li, li pa fè m repons. Men Bondye sèvi avè m. M p ap prete nan men moun. Bon, mwen p ap prete nan men moun. Tande sa, m p ap prete nan men moun, ni m p ap achte kredi. M tou di madanm mwen sa, ou vle achte kredi, afè pa w. Amèn wi. M di madanm mwen ou vle achte kredi, afè pa w. Men mwen menm m pa pral kote yon moun pou m di l vann mwen tèl bagay kredi. Mwen pase nan ladvèsite pa m nan. M pa konn si gen moun la ki pase nan ladvèsite. Amèn. Men m goumen. M goumen nan la pèseverans, m goumen nan la pèseverans. Paske la pawòl de Dye di m la pèseverans li bay vi, viktwa. Amèn wi legliz la. La pèseverans bay viktwa. La pèseverans bay fòs. La pèseverans bay viktwa. Se kontinye pèsevere. Kontinye pèsevere lakay Bondye. Mwen sezi, mwen gade mwen wè moun ap antre sòti lakay mwen. M kontan sa wi pastè Ron. Amen wi. M wè moun ap antre sòti lakay mwen. Pafwa madanm nan konn fin fè manje. Menm li menm li pa jwenn. Tout glwa pou Bondye. Ou tande sa? Menm li menm li pa jwenn, se manje l al refè ankò. Amen. E mwen menm mwen di madanm nan menm si m pa ta la, nou ta kite manje pou mwen yon moun pase la. Ba li. Amen. Bondye beni w wi. Se sa kretyen an wi. Yes. Yon kretyen pa dwe do kiyè fè. Yon kretyen pa dwe pa sèvi. Yon kretyen pa dwe pa sèvi legliz. Lè w se kretyen ou pa ka chich. Lè w se kretyen ou pa ka chich, lè w se kretyen ou pa ka do kiyè fè, lè w se kretyen ou pa ka pa sèvi a moun. Amen. Ou pa ka pa sèvi a moun. Mwen menm, pi gwo pwoblèm mwen genyen, m pa ka gen kòb nan pòch mwen non. M pa ka gen kòb nan pòch mwen. M pa ka gen kòb nan pòch mwen. Kòb mwen se pou tout moun li ye. Sa m genyen se pou tout moun. Mwen se yon moun tout moun mwen ye. Hein? Genlè se pa paske m pastè non, men se paske m se kretyen ki pwoblèm nan wi. Se kretyen ki pwoblèm nan. E gen moun ki konn vi bon swa vye je jan yo konn di an Ayiti a. Gen moun ki konn bo vye je w la. Bo je a. Li konn bo je a. L ap rive sou ou kanmenm. Gon sèvant nou nan legliz Sendomeng, ou konn kòman yo rele l? Dekouvri tè. Sa vle di kèlkeswa moun ki gen kòb la anndan legliz la, l konnen pou l al mande prete. Bagay serye wi. E lè l prete a, se prete prete nèt wi. Mwen menm mwen bouke tonbe anba l wi. Anpil moun tonbe anba l wi. Prete prete nèt. Ba ou li ba ou li nèt. Poko janm wè moun kap vin mande legliz prete, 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 vin mande prete, pa janm remèt. M pa konn si bò isi a genyen wi. Ay bò isi a tout moun se gran nèg yo ye la. Amen. Oh, yo amen. Depi sa genyen. Èske w konprann? Bò isi a pa gen sa. Ou konprann? M sonje gon pastè ki di sa, mwen m pa tap fè l non. Gon pastè. ki di m konsa ke gen yon frè ki se yon kameramann legliz la, men pa kameramann pèsonèl legliz la non, kameramann k ap fè foto pou moun. Epi, yon lè misye vin kote li, li di, Pastè, yon ti kòb m bezwen prete la a wi. Pastè di, se vre wi. Konbyen kòb? Li di tan. Pastè di, anben oke, tann mwen. Pastè ale, li pran kaye legliz la. Epi, li pote l bay misye. Li di misye, gade pou wè si w wè non an nan kaye sa la. Alelouya! Sou tout bagay. Gade pou wè si w wè non an nan kaye sa la. Epi misye defekte, kaye defekte, defekte. Misye pa janm wè non l nan kaye a. Pastè di, epi misye di, pas, m pa wè non m non, pas. Pastè di, ou pa wè non w? Pastè di, ou pa wè non w? Anben, si w pa wè non w, monchè, ou pa janm bay. Si w pa wè non w nan kaye a, konnen w pa janm bay. Mesye, m ap di nou yon grenn bagay. Ou wè, mwen m pa vle antre ladan l. Èske w konprann? Ou wè lè yon nèg anndan legliz ou pa janm kontribye, ou pi gwo asasen wi, mèt la. Se asasen w ye wi. Lè w anndan yon legliz ou pa janm kontribye. Paske premye moun ki gen pwoblèm nan se ou menm l ap ye wi. Ou wè lè w pa janm kontribye, pa gen moun ap vin mande prete konsa. Lè w pa kontribye. Èske w konprann? Lè w pa kontribye, mesye, legliz la fèt pou l gen manje ladan l. Legliz la fèt pou l gen kòb, mesye. Mesyedam, mwen di mesye. Mesyedam, legliz la fèt pou l gen kòb. Bon, m pral di w yon bagay ki trè fò. Pastè, jodi a e fèt mwen. Ou wè kote m vin fete a, lakay ou m vin fete. M pa konnen kiyès ki te di w ke se jodi a pou w te envite m. Anben, jodi a e fèt mwen. Medam, nou prepare gato yo deja? Medam, nou prepare gato yo deja? Mesye, nou achte kola, bib e diven deja? Jodi a se fèt mwen, pastè degaje w. Jodi a se la m ap fete. Bondye beni w wi. Bondye beni w. Mesye, fòk nou kontribye. Paske m pa gen dwa vin la pou m grangou pou m ale. Yon moun legliz la pa gen dwa vin la epi l grangou pou l ale konsa. Pandan m ap di w sa, pandan ou panse ke ou nan peyi etranje, pa gen moun nan ki konn ak grangou. An, paske w nan peyi etranje, sa vle di pa gen moun la ki grangou. Hein? Pa gen moun la, lè l rive lakay la, menm dife p ap limen. Ah, sa vle di, non, sa vle di Chili, Chili gen manje. Wi, Chili gen manje wi. Men Chili gen manje, fò w ap travay. Kèlkeswa peyi ou ye, sa vle di ke pa gen pwoblèm manje, fwi, sesi, se lòt bò, bagay sa yo. Men fò w ap travay. An bon, pa gen moun ki konn razè la? Wi. Pa gen moun ki konn razè la? Sa vle di ke mwen menm mwen pase dans l'adversité. Dyak, m pa konn si w pase dans l'adversité. Pastè, m pa konn si w pase dans l'adversité. Dam misyonè yo, m pa konn si nou pase dans l'adversité. Gen moun la, gen moun la ki sot Ayiti, pafwa bagay yo se kontwi pou yo te vin isi, pa vre? Gen moun la, a vle di pitit ou menm lekòl li pa t ka ale. Menm lekòl ou li pa t ka ale. Gen moun ki soti, m pral di w sa byen. Gen paran la, ou jounen jodi a ou menm, paran w, kote l te rete andeyò a, pafwa se 2 zèdtan pou l ap fè mach a pye, pou l al nan mache, pou l al vann yon ti sak chabon. Pafwa pou l al vann yon panye bannann. 2 zèdtan. Pafwa pi atè ankò. Men pou yo te kapab fè kisa? Endikasyon. Men jounen jodi a, ou nan peyi etranje, alelouya, ou nan peyi etranje, e ou gen kay. Si m ta di konbyen moun ki gen kay la, m ap jwenn anpil moun leve men la. Si m ta mande konbyen moun ki gen kay la, si m ta mande konbyen moun ki gen machin la, sa vle di ke pafwa menm bourik ou pa t ka monte andeyò. Men jounen jodi a, ou gen kay, ou gen machin, Bondye beni w. Anben, si Bondye beni w, fò w kapab beni lòt yo, lòt yo tou. Mes frères et sœurs, annou pèsevere dans l'adversité. Annou kontinye goumen dans l'adversité. N ap pran de egzanp pou nou fini. Premye egzanp n ap pran, si pafwa w ta gen yon elèv ki ta lekòl, Chak ane, li pa janm pase. Chak ane, li lekòl, li pa janm pase. Kisa l dwe fè? Èske l dwe bay vag? Non. Li dwe kontinye goumen pou l atenn objektif li. Dezyèm bagay, si w ta malad, tout kote w pase w pa janm jwenn gerizon, èske w dwe dekouraje poutèt sa? Non. Èske w dwe al lage kò w nan yon kwen pou di, bon, zafè, bon, m pa jwenn rezilta, bon, jan l pase, l pase? Non, w dwe kontinye. Se kontinye pou w kapab jwenn gerizon. Legliz, jounen jodi a, mwen ba w yon konsèy. Piga w rete dekouraje malgre tou. Piga w pèdi espwa. Nou wè ke le mo obstak, le mo obstak siyifi difikilte, baryè, anpechman. Men, lè konsa, se kontinye avanse. Se rete fidèl. Se rete goumen. Se rete pèsevere. E dan la pèseverans, w ap akeyi laviktwa. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w.